Kowona sa ap domine m anpil la wi menn. Pa ka ap domine w zanmi. Kòman pou l fè ap domine w menm? L ap domine moun. E peyi a l ap domine. Lemonn kounye a. Oh, sa k di sa menm? L ap malmennen m la menm. Men ou konnen la men si l ap malmennen w, di m wi men sèl sa, veye zo w, pran prekosyon. Nan kisa pou m Fò w pran prekosyon. Nan kisa? Ah monchè. M pa nan manje kay moun menm. Hee! Sa w di baz? M pa nan manje kay moun. Ban m di w yon pawòl. Pito w te manje kay moun, moun nan ta ba w manje a pou kò w sèlman. W ap manje rès moun. Youn. Ou pa manje rès moun, grangou ap touye w. Ou manje rès moun, w ap pran kowona pi rèd. Pito m nan manje kay moun, w ap met kach nen. Kòman m pa ka met kach nen? Ou pa ka met kach nen monchè. Sa k fè m pa ka met kach nen? Ah. Sant djòl ou ka touye w menm. Ki sant djòl m ap touye m nan? Bon djòl ou santi. Djòl mwen santi. Ah m kaka konsa ankò de jodi ankò. Epi si pat gen moun nan m tap goumen avèw wi baz.